videyo tou, nou bezwen moun gade l sou plizyè kont, nou pa anyen pou sa, ok? Sa vle di, m ka ede nou, nan sa ka ede nou. Sa m swete nou, ede m nou, ede m tou, nan sa nou ka ede m tou, ok? Vamos, vamos. Se konsa l ye, timoun. Bagay la se youn ede lòt li ye. Nou gen, m gen inèdtan 45 minit, ok? M konnen nou gen inèdtan, nou gen 9 è 48 yo konsa. Men gen 3 minit m te pèdi. E m ap fini live la, pou m fèmen live la. Epi tou, mwen vle pou nou tout al ban m love la. Pou m ka fèmen live la avèk yon kantite de moun. Ban m pasyans nou. E pasyante avè m. Ban m tan nou, nou p ap pèdi. Ok? Paske mwen menm, nenpòt fason, m ap toujou la avè nou pou m remèt nou tan nou. E tout sa nou ta gen bezwen de mwen, depi m ka ba nou l, e m ap ba nou l. Ok? Fè l mache. Mwen m gen 7 moun la, m ta renmen pou 7 moun sa rete soude. Ok, lè a prèske rive, m ta renmen tout lòt moun ki pa t la yo, ki te fè yon ti deplase yo, ki t ap fè yon kèk bagay enpòtan, ok, m konnen gen anpil moun ki t ap fè kèk bagay enpòtan, yo pa t ka anba live la, ok, pou tout moun antre, rete anba live la, epi tou pou m ka jwenn ti avantay YouTube ap ban mwen an, ok, ti avantaj li vle ban mwen an, ok. Se konsa. Vamos, fè l mache. Ok. Fè l mache, fè l mache. Nou pa rete anpil tan ankò. Ok. Nou rete 14 minit. 13 minit, 14 minit. Nou prèske ale, m prèske voye nou ale paske nou pran anpil pasyans avè m. Mwen menm tou. Mwen ap pran pasyans avè nou tou lè nap fè yon live ou nenpòt sa nap fè a paske se konsa li ye. Gade nou pèdi tan nou pou mwen, nou gade live mwen, map pale avè nou, sa map di nou an li enpòtan tou ok paske youtube youtubè nou ye nou sipoze konnen kisa nou sipoze fè de youtube kisa si nou fè ap gon sanksyon pou nou, m te fè nou konnen tout sa ok, si w pat tande l ou ka retounen live la lè l fini epi tou ka lè w fin ou ka retounen l pou w al tande l sa mwen di ou ka fè e tout sa w pa ka fè sou youtube, youtube fasilman li ka ba w yon sanksyon ok, m swete n ap konprann epi tou rete la avè m paske konsa l ye mwen menm tou m ap rete avè nou tou lè n ap fè live nou ok timoun. Nou gentan gen inèdtan 48 minit ok. Nou prèske rive nan fen live la. M gen 7 moun la, m gen 25 pous. M ta renmen pou moun yo rete anba live la ok. Rete anba live la, 7 moun sa, m ta renmen olye pou l ta desann, m ta renmen pou l moute paske nou rive nan dènye a, nan dènye, nou pa rete ankò, nou pa rete minit ankò paske nou rete 12 minit sèlman. 12 minit la m ta renmen pou nou ban mwen l. Ok pou nou ban mwen avèk tout love nou ok map tann li map tann li pa gen kesyon tout moun la klè de tout sa m tap di yo e yon moun ta vle fè yon eklèsisman tou kòmsi aklè a yon bagay e ou ka fèl ok mwen menm map fè sipò ou. Fò lè moun ap fè yon videyo pou l met yon bagay ladan l pou moun ka anvi gade l e konsa li ye. Sa vle di lè w fè yon videyo pa bat pou fè yon bagay konsa konsa. Fè yon bagay ki konnen k ap rete la, k ap bon pou lòt moun yo paske ou fè l, ou pa fè l kòmsi lè w lage l pou moun yo fin gade l deja paske ou ka gen yon videyo li gen inè, dezan, twazan epi tou li toujou ap pwodui. Ok, li toujou ap ede moun. Men, waw, gon moun k ap desann, gon moun ki desann. Moute non, moute non, 7 moun li te m wè l desann pou sa l fè sa ok sa vle di moun sa men 5 moun nan waw li desann 2 moun desann lè a prèske rive lè sa moun yo ap desann bon depi lè a rive m pap bloke nou paske m konnen gen lòt travay ki pral fèt ankò depi lè a rive otomatikman m ap koupe l m te di nou m te antre m te gen 3 minit ki te echape.